Jodi a nou vle abòde avèk ou yon kesyon ke petèt ou menm w ap poze la e ke Miami Herald nan yon atik ki soti, je crois, yè, ki te 4 jen an, t ap poze kesyon sa, kilè fòs kenyen yo ap rive ann Ayiti? Dènye update la, sa gen 2 semèn, yo te pale nan 3 semèn. Sa ke nou bezwen konnen nan misyon an, jounalis yo, anfèt, ki gen de seri de moun ki pale sou anonima, k ap ban nou detay nan koze a ki sa l ye. Kesyon kounyela a, konfizyon ki te toujou nan lide tout moun, e sa t ap fè plizyè deba, chak moun entèprete l jan pa yo. Èske fòs kenyèn yo, yo pral enplike nan fas a fas batay avèk gang? Kesyon sa pa t dwe poze, li te sipoze yon evidans. Men guess what? Gen plizyè son klòch. Tande byen, plizyè kote, nou sonje sa Konsèy Prezidansyèl la te di. Men pou tout moun ki gen tèt yo, notamman pou kominote ayisyèn nan, yo wè ke se yon kesyon pa t sipoze otreman. Ki rezon? Pou ki rezon yo ta vini si yo pa ta pral fè fas a fas avèk gang? Èske pou yo ta gen kòm tach sèlman pou pwoteje enfrastrikti, èpòt, e palè, yo pale tou de wout prensipal yo. Bon, la, an ta di, travay yo se ta pwoteje wout prensipal yo. De tout lè fason, yo ta pral gen, tande byen wi, si yo ta, anfèt, se posiblite, an, pou pèmèt wout prensipal yo fonksyonèl, w ap gen pou w fè fas avèk gang yo. Menm la ankò. E fò m di w nan moman la, ofisyèl kenyen yo, Ruto, yo yon ti jan renka sou kesyon an. Men laverite toujou daprè Miami Herald. Koze èske se pou fè fas avèk gang lan, li vini se sitou, tande byen wi, apre dènye leve kanpe ki te fèt pou yo mete Ariel atè alòske gang yo te deside fè yon sèl. Sa ta vle di, li te klè kou dlo kòk se te fè fas avèk gang. Men il se trouve que, tande byen, aprè dènye leve, lese frape ki fè ke nèg yo ini yo kounye a nan viv ansanm, ebyen genyen de polisye kenyen, gen dot moun ki yon ti jan renka. Èske w konprann? Yo yon ti jan renka e efektivman yo ta pale de sa nou ta rele yon static force. Olye pou ta rele yo, nou ta rele yon batay ant gang. Donk, pou n presize, dapre sa ki di, nèg yo, anfen, o nivo di Kenya, yo ta kòmanse ap pale de koze sa a, se apre inite Viv Ansanm lan ki yo wè ki vini menasan. An di se yon koze efektivman k ap pale. Ok? Donk se sa pou n konprann. E lendi ki sot pase la, e ofisyèlman, yo remèt Conille papye ki abilite li pou li egzèse fonksyon premye minis. Bon, aktyèlman la nou konnen batay la se o nivo de minis yo. Bon, nou konnen sa se yon lòt koze. Nèg ki ta vle pou gen 18 minis, Garry Conille menm ki te vle pou te gen 11 minis senpleman. Men, o nivo de konsèy prezidansyèl la, ou konnen, yo ta vle gen plis fòs, plis pòs pou gato a ka pi byen separe. Bon, sa se yon lòt koze. E, men si nèg yo te vle peyi a tout bon vre, franchman, pito ta bay Conille libète l pou mete yon gouvèneman. Men, sa se pawòl, men nan reyalite nou tout konnen ke chak nèg pral dèyè pòs yo. Donk se konsa l ye. E, donk se yon fason pou di a tout moun ke efektivman, du kote de Kenya, yo t ap pale de, nou t ap di yo t ap pale de yon posibilite. Men, du kote de polis nasyonal, otorite an ayisyen, an Ayiti, yo klè sou sa. Yo di non, non, pa gen bagay konsa. Nou bezwen moun ki pou ede nou al fè fas kare avèk gang yo. Donk, si w ap vin ede nou, se an fonksyon de bezwen. Ok? Du kote de polis an Ayiti, lè nèg yo te vin la dènyèman, yo di sa, yo di non, nou bezwen moun, bon, se sa l ye, ki pou al ede nou fè fas kare avèk gang yo. Donk, nou swete ke, ankò yon fwa, ke yo eklèsi dosye sa yon fwa pou tout, se sa. W ap vin ede yon konfrè, sa w ka fè l ou pa kapab. E dayè, se pa gratis. Se yon pil kòb ki pral bay pou sa. Se pa gratis. Se yon pil kòb ki pral debloke sou koze sa. E ki lòt andikap ki genyen? Yo di ke fòs kenyèn yo te vle pou yo gen pwòp cha pa yo. Ok, yo pa ta vle pou yo ap pataje cha avèk lapolis. Wala? Donk pou yo, e di si yo gon cha se cha pa yo. Yo pa nan pataje chay avèk lapolis. Men dan dot, anfèt, pa bliye ke n ap pale w ansanm de pwoblèm ki rete pou yo eklèsi nan kad misyon an. Ki la grande question, kiyès ki pral mennen misyon sa? Kiyès k ap chèf li? E la ankò, gen anpil diskisyon. Du côté d'Ayiti, yo menm yo klè pou yo di se lapolis nasyonal, sa vle di Kenya, le Kenya ta sipoze vini an apui. Men an ce qui a trait sur le plan opérationnel, moun k ap dikte, k ap mennen misyon an, misyon pou rive fè fas kare avèk gang yo, du côté d'Haïti, fò n presize, yo menm yo te swete ke se efektivman lapolis, la PNH, ki ta sipoze fè sa. Men, tèl nè, anfèt, au niveau du Kenya, se pa sa ke yo menm yo te wè. Ok? Donk, se yon fason pou di ke gen yon ansanm de pwen donb, yon ansanm de bagay ki merite fè limyè sou yo nan kad operasyon sa. Koze lajan an tou. Lèzetazini ki li menm pwomèt 300 milyon dola. 200 milyon sipoze soti o nivo de depatman ladefans. Donk si l ap soti o nivo de depatman ladefans, fò l ta gen aprouval di Sena. Jiska prezan, ti mesye repibliken yo, yo toujou ap bay pwoblèm. Bon, m pa konnen apre sitwayen yo gen k mouri a si y a chanje lide, men yo te toujou ap bay pwoblèm pou debake kòb sa. O nivo dè Nasyon Zini, yo te kreye yon fon pou ede. Konbyen kòb nou konnen yo jwenn? Men, 21 milyon yo jwenn, guys. Fò n di w, kèlke pa, nou trete an paran pov. Pou plizyè rezon. N ap sonje lè yo t ap mande, ki moun ki vle al ede Ayiti? Se yon wont wi. Yo di Brezil fè yon jan kòm ou te konn abitye. Brezil di non mwen menm, m pa nan bagay sa. Ou t ale deja monchè. Brezil di, Lula di non non. E le Canada, nou sonje sa Canada fè nou pase. Canada woule nou nan farin, fè misyon. Mentnan sa ki tris nan istwa sa guys, se le fè ke peyi Dayiti ki nan sitiyasyon kritik. Pa gen peyi nan Amerik Latin nan la non ki te leve le pti dwa. Pa gen youn non. Pa gen youn ki te dispoze. Se Kenya ki jis kote l jodi a ki di bon m pral fè yon jan, byen antandi. Kenya ki gen yon aspè politik nan bagay la tou, vle rekonèt li. Epi nou ka site kèlke peyi de la Karayib ki pwomèt, e pa santèn, ou konprann, ta kab bay 200 yon ti bout mòso konsa de polis. Donk kèlke pa, il faut se poser la question, où sont les amis d'Haïti? Ok? Donk mezanmi, se 21 milyon dola wi, non fon Nasyonzini kite, 21 milyon dola ke yo arive jwenn. Donk, se yon fason pou di kijan ke vrèman e nou se de lese pou kont. Se sa l ye. Donk, pou nou retounen, Kenya vle pou l gen pwòp blende pa l, e jisteman, Kenya vle ke, anfèt, li pale de pri, enpòtans elikoptè. Bon, la, m dakò avèk yo. Li di elikoptè a vrèman enpòtan. M gen dwa nan yon batay la. M bezwen yon sòlda blese, m bezwen deplase nan ijans, fòk gen elikoptè. E se sa k ap fèt nan moman an la, y ap fè, y ap fini baz yo. Nan moman n ap pale avèk ou la, e te gen yon evalyasyon pou te wè sa k manke yo, y ap eseye fè yo. Bon, yo te di 3 semèn apre wikenn sa a, m pa konnen si 3 semèn nan mentni, li ta sipoze lendi. M ap pale avèk nou la, li gentan 5 jen. E 12 jen, se yon lòt dat kote ke lajistis nan peyi Kenya sipoze al tande koze sa ankò. Byen ke Ruto di, bon, Ruto pa pè pwosè sa. Nou pral swiv, ok? Se yon fason pou Ruto li menm li pa pè. Li di li pa pè pwosè sa. Donk, guys, donk se la koze a ye. Gen, nou panse ke gen yon bann bagay yo bezwen pou yo, ki pou klarifye. Ok? Yon bann pwen donb. Wi? E.